Lè nou rive egzakteman nan Baz Egare, alò, lè yo mande pou nou desann cha a, lè m desann cha a, m al pale avèk mesye yo, m di mesye yo ke se menm nou menm nan, m ap pale avè yo, premye bagay yo fè, yo kòmanse bat Anèl. Kale je n. Lè yo kòmanse bat Anèl, m ap rele, lè m vin ap rele, yo mete m kouche, epi yo met zam nan zòrèy mwen. Lè yo wè m, m di, mesye, nou p ap ka touye Anèl, nou p ap ka touye Anèl. Epi menm kote a, yo kòmanse vide kout zam sou mwen. E kounye a, mèt Kalèb di, mesye, mwen k lage nou nan prizon, Gaga, e mwen k lage w nan prizon, ou pa ka, ou pa ka, ou p ap ka tiye fi a. Retire zam nan nan tèt fi a. M di, kounye a m ale pou m antre nan yon koridò. Kounye a, menm kote m pral antre nan koridò a, epi yo pwente zam sou mwen. Lè yo pwente zam sou mwen, yo di konsa, fè kaka la, m ap tiye w. Kounye a la, men, distans tout sa k ap fèt yo, m atè a, men Anèl te gentan pran bal yo. Kounye a, mwen menm, m ap bat pou m chèche kote pou m sòti, paske m ap chèche wout pou m sòti, m vin pa ka sòti, paske nou tout jan w vire, ou nan mitan nèg a zam, epi yo mete zam nan zòrèy ou, epi mèt Morin, m ka di w m pase yon move moman. M pase yon move moman paske m pran kout pye nan tèt, m pran kout pye nan figi, m pran kout bòt, m pran kout zam. M pa bezwen di w mwen menm avèk yon lòt demwazèl ki rele Johanne Chéry, e vrèman nou pase yon move moman paske pandan m atè a sèl sa m tande y ap di lòt demwazèl la, kote Kilik? Kote Kilik? Lè m di mesye, si n ap goumen vre, nou pa ka tiye nou non, e de fi nou ye, nou pa ka fè m sa. Yo di konsa ke nou pa bezwen konn fi, sa n te pèdi la? Sa n te pèdi la? M di, mesye, si a kiyès ojis nou gen pwoblèm? M di, fèmen djòl ou. E kou m ap pran sèlman, lè m fin wè m pran kou, kounye a, menm youn nan mesye yo, sa k rele Gaga a, li pran m, li mete m sou yon moto, li di ala kaka, epi y ap suiv nou a zam, lè m al rekonèt mwen, m al rekonèt mwen anba pon Nazon an. E men pou kounye a, ou pa santi w byen menm? Non, m pa anfòm ditou paske mwen lopital. Mwen lopital paske Jòb pote telefòn nan, li di m ke ou te vle fè yon ti pale avè m. Alò, mwen fè ti pale, men se pa paske m nòmal. Regard FM, le 92. Paske m gon tansyon ki moute 18. Ok. E, men èske doktè ap fè fason pou stabilize tansyon an nan moman? Paske tansyon monte anpil, en? Wi, egzakteman. Ok. Enben, m p ap fè w pale twòp, men peyi a gentan gen enfòmasyon an. Ou sot eksplike an detay sa k ap pase a. Men pou lenstan, gade pou wè si w ka gade kalm ou. Emosyon an twòp, paske jodi a, se menm moun ki t ap batay avè nou sou le tèren ki peye oubyen ki pase lòd pou Anèl Belize pran plizyè bal. Anèl Belize atenn de plizyè katouch ki omwen de 5. Youn nan kè, lòt 3 yo se 2 nan senti, ponyèt, tout sa. E jiska mentnan Mèt Morin, n ap fè tout mwayen posib yo. E nou konnen tout moun ki fè sa yo. Grenn erè a se ke nou te kwè nan moun, moun pa kwè nan nou, paske moun Ayiti se nan lajan yo kwè. Jodi a nou konnen trè byen, nou konnen trè byen lekip de Bèlè a se lekip de SDP. Nou konnen trè byen ekip Bèlè k ap goumen a zam nan se ekip SDP. Kòm chak moun y ap kesyone, mwen m nan mitan yo y ap gade m. Men mwen menm toujou di yon moun sa toutotan gran zanj nan syèl yo pa mouri, mwen m sot Lagonav, m sot nan Sagalè Lagonav, si yon nèg bezwen manje kilik l ap manje. L ap manje dyab ki egziste yo. M ap gade nèg k ap mande kot moun ki rele Kilik la. M ap gade nèg k ap di kot nèg ki rele Kilik la. Men, Anèl Belizaire, li atenn pa plizyè katouch. Nou menm nou atè a, nou la, e nou pral fè yon jan pou n ale, pou n wè kisa n ka fè. Paske ou konnen nan moman nèg ki opouvwa yo p ap janm pran apèl moun pou ta retire depite a la, men nou menm n ap fè sa ki enpòtan, n ap fè sa nou dwe fè, ekip la, tout ekip la mobilize, tout peyi a mobilize, Senmak gentan fèmen, Akayè pral fèmen, Kabarè pral fèmen, nou pral met zam nan men nèg yo mèt Morin. Ok. E nan moman la, Arnel Belizaire resevwa 5 bal. 5 bal. Nou menm n ap aranje nou, e n ap aranje nou, depite a, e pral gon avyon k ap soti kèlke pa pou vin pran l. Pral gon avyon k ap soti nan yon peyi vwazinant swa Repiblik Dominikèn ou Kiba, li t ap pi fasil ke se Meksik, paske se lakay nou nou prale, oubyen Kiba, e pou nou pran depite a pou n al avè l, paske jodi a, sa nèg yo fè a, pa k oubliye, pote mak sonje. Nèg yo te konn ap di Jovenel Moïse mechan, yo pwouve nou se yo k mechan, paske y ap bay lidè baz yo mechan, y ap bay lidè yo bal, nou menm, n ap avanse, nou pran kou a, nou pran l nèt. E se moun nou retire nan prizon, se moun nou t ap goumen avè yo nan prizon, jodi a se yo. Se yo ki wè Anèl Belizè, ki met kagoul k ap bay Anèl Belizè bal. Se trè byen. Bon, e Kilin, m konnen gen anpil emosyon, peyi a gen anpil emosyon k ap travèse l, anpil sezisman, paske Anèl pa gen lontan la l te an dirèk avèk peyi a sou Radyo Regard. Kilin, nan ki zòn Anèl pran bal la e nan ki blòk anndan Belè la? Anèl pran yon bal, ann di nan kè l, nan kè l, men ki pa swa pi ba, pi ba. Men ou konnen, bon lwa yo la, Bondye la k ap pwoteje, epi Anèl pran 4 bal nan ponyèt, epi 2 nan senti, epi lòt yo, m kwè lòt la se pi wo kolòn vètebral li, e li lopital, li nan sal operasyon, n ap fè preparasyon pou nou retire l ann Ayiti. Sa vle di Anèl pran on bal nan kè, on bal bò kolòn vètebral, 2 bal nan senti, plis li pran on lòt bal nan bra. E pou m di w Mèt Morin, avan nèg yo bay Anèl bal, avan nèg yo bay Anèl bal, gen nèg k ap manje dan yo. Mwen m kanpe, gen nèg ki te nan prizon avè nou, m ap gade k ap di kot Kilin. M ap gade k ap di kot Kilin. Nèg yo, nèg yo bay Anèl anpil kou, yo bay Anèl anpil kou. Ok, nèg yo tire anpil kou sou Anèl, e tout ap tire kou sou li, y ap di l, ou anmède moun la, ou twò pou fèk sot nan prizon, kounye a w pa wè sa pou vin fè opozisyon. Ok, nèg yo fè tout sa yo. Jodi a Mèt Morin, nèg yo, yo pa vle inite a, yo vle kenbe Ayiti nan sa l ye a, kòm yo gen zam nan men yo pou yo fè sa. Men, Elbe konn sa k fèt la, Marjorie Michel konn sa k fèt la, André Michel konn sa k fèt la, Nenel Cassy konn sa k fèt la, ok? Nenel Cassy konn sa k fèt la, yon pakèt Ariel Henry konn sa k fèt la, e menm minis sante piblik la konn sa k fèt. E Kilin, pran san w, pran tan w sou radyo peyi a, lemond ap tande w, lemond konekte nan moman Regard FM, ou prale tou dousman, ou sou wèb vouzan an, reprann pou peyi a, non moun ou di k konn sa k ap fèt, sa k fèt la. Mwen m ap repran pou ou, m ap repran pou ou, m ap di w sa Mèt Morin, Elbe DG PNH la konn sa k fèt la. SDP konn sa k fèt la, paske Nenel Cassy, Nenel Cassy, Marjorie Michel, André Michel, yo konn sa k fèt la, ok, e Ariel Henry konn sa k fèt la, e minis sante piblik lan konn sa k fèt la. E Kilin, e w ap fè yon ti retounen sou evènman an pou nou, pou moun ki fèk konekte radyo a, e ki lè l te ye, kòman sa rive, e donk sa k pase Anèl Belizaire la? Mwen menm ban m di w yon bagay, n ap desann, n ap rantre bèl, n ap rantre pa Maya, de Dèlma 24 pou n desann. La nou pran tann ki lè? Lè nou antre Tilvyo Katò. Bon ki lè, Kilin? Non, a ki lè l te ye lè sa, Kilin?